Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Deja trè bon dimanch an notre konpanyi e deja n ap swete w pou pase yon trè bòn semèn. Veye sou tèt nou paske e semèn sa se yon semèn boulvèsant, se yon semèn politik aparaman men un maximum de prekosyon kòm mwen toujou di nou sa. Paske yè swa mwen chita, m just ap gade yon seri de mesaj, mesaj k ap vin jwenn mwen. M dòmi avèk yon moral vrèman ba. Se petèt lè m leve dan la matine, m kòmanse reprann mwen paske m tèlman jwenn enfòmasyon, moun ki mouri isit, sa mouri lòt bò, yo fèk tire yon nèg la, nèg 400 mawozo ap bay pwoblèm, nèg Matisan ap frape, men moun ki mouri. Mezanmi, finalman peyi sa li pa kapab ankò. Peyi a pa kapab. Bon! Tèlman gen enfòmasyon nan emisyon sila a, m gen enpresyon ke ou oblije rale ti chèz ba w, epi pou kapab tande tout enfòmasyon yo. N ap kòmanse pa dènye enfòmasyon yo jiskaske nou remonte nan premyè enfòmasyon yo. Ekoute, y a Odonel Maximin, ansyen konseye prezidan Jovenel Moïse, li mouri apre li fin resevwa plizyè bal anba men endividi yo pa rive idantifye. Sa se pase samdi aprèmidi 5 fevriye 2022 an e sa pase nan Pòtoprens pandan li t ap rantre lakay li. N ap raple Odonel Maximin ki gen ti non gate Dodo te manifeste lide pou ta kapab vin kandida pou pòs senatè nan depatman di Nò. Pwoblèm! A wè! Cette histoire de moun k ap tonbe, ebyen fò n di ke bagay sa a li bay anpil tèt chaje. Bagay yo difisil nan peyi Dayiti. Il faut dire que hier soir genyen yon polisye 22 zièm pwomosyon li mouri. E fason li mouri an se nan yon sikonstans vrèman dramatik. Sa se pase o nivo de zòn Mè Boudon e nèg ak zam yo pa rive idantifye voye bal sou yon machin. Donk genyen yon vòys ki ap sikile atravè lè rezo sosyo fezan kwà ke ebyen moun sa yo ki tire a se bandi la ki yo menm tire ebyen se yo te sou pwen pou fè yon kidnaping. Epi ben genyen kelke pèsòn ki yo menm kanpe an entèpozisyon epi sa w tande a la lòbèy pete nèg yo voye bal ebyen. Polisye sa li menm li fè pati 2 moun sa yo ki mouri si wap gade foto a nan machin nan. Mezanmi se vrèman triste gen youn nan moun yo ki gon gwo twou nan tèt li tèlman nèg yo asasinen 2 mesye sa yo pami yo gen yon polisye ansanm avèk anpil kout bal. Humm anpil moun ap mouri nan peyi a. Pandan se tan fòn di ke bandi 400 mawozo nèg yo eske se furieux yo furieux paske ekoute menm lè nèg yo m ta kapab di yo pran kontwòl kwadèboukè a se vre men fòs legal la toujou kontinye ap bay pwoblèm e pa bliye sèl objektif fòs legal la ki se lapolis se arive m ta kapab di demantle mesye sa yo paske sa te rive yon premye moman kote ke lapolis te gen opòtinite pou te kapab antre nan baz 400 mawozo, men yo pa t rete. Se kòmsi m ta kapab di w gen yon nèg k ap ba w pwoblèm, epi w ap veye, w ap veye, epi yon bon maten, ou debake avèk klan w la, nan zòn nèg la, ou di bon misye si l gen kran, parèt figi l, epi nèg la tou mawon. Epi lè w ale, nèg la retounen, li kanpe an gwo nèg ankò. E lè sa a, baz li vin ranfòse. Ebyen se sa ki rive ak lapolis ansanm avèk mesye 400 mawozo yo. Genyen 2, m ta kapab di pote boure ki te fèt nan baz 400 mawozo a, e jounen jodi a la a nèg yo pa kite lapolis antre nan baz yo ankò. Men, pandan m ap di nou sa, gen yon bagay pou nou imajine. Lè yon polisye mouri toujou, sonje m di nou sa, sa fè plis bwi ke lè yon bandi mouri. Pa egzanp, si se yon gwo bandi k tonbe, ebyen, nouvèl la ap gaye touswit. Men, si bandi a li menm li pa gen non aparaman, ben, pèsòn moun gen dwa pa konnen si l mouri. Men fò n di ke gon bagay kounye a ki ap jwe ni nan avantaj bandi k ap touye lapolis, ni nan avantaj lapolis tou k ap kwense bandi, k ap bay bandi kout bal. Enfòmasyon ki tonbe se ke mwen wè genyen plizyè machin k ap boule, foto, byen si, se pa videyo. Ebyen dè jan fon kwà ke se ta mesye 400 mawozo yo ki yo menm ap boule machin sa yo nan blòk Duval. Si se vrè, premye kesyon pou ta kapab poze tèt ou, poukisa nèg yo ap fè sa? Eske se fache yo fache? Eske se lapolis ki gen yon ti avans sou yo? Epi yo firye, yo di ekoute bon nou menm n ap pote boure an granmoun? Oubyen eske se yon lòt bagay? Brèf, m ap chache plis enfòmasyon sou dosye sila a pou m kapab jwenn plis detay pou savwa èske se mesye sa yo ki boule machin yo vre e poukwa? A wè, poukwa? Si yo fè sa, poukisa? Ebyen, genyen, nou wè te gen enfòmasyon ki di ke gen yon polisye ki tonbe. Se avan yè, je kwa, wi, avan yè. Men, èske nou konnen tou, lè m di nou bagay yo jwe pou sou rezo sosyo yo, quand on tue un policier et que la photo devient virale, byen y ap di tèl gwoup bandi touye yon polisye. Men kan lapolis tou, li mennen yon operasyon, li touye kèk bandi, foto yo, w ap gen chans wè yo tou, oubyen videyo yo, w ap gen chans wè yo paske y ap trè viral sur les réseaux sociaux. Tande byen, genyen yon videyo, men m pral fè nou tande voice la. Se voice la ki pral pèmèt ou konnen moun ki mouri a kòman li rele, e moun k ap pale a tou, èske se yon polisye l ye oubyen se yon sitwayen. Men enfòmasyon fè kwè misye se nan baz 400 Mawozo. Ann ale! M gen enpresyon lanmò sa a deranje misye o pwen ke li filme menm vizaj li. Ti pati kote l ap filme vizaj li an n ap ka wè l. Men kote mò a atè a e ke misye li menm l ap kriye a, nou ap sèlman tande pati sila. M pral ba nou. Tout sa m ap di nou la a, eseye nou menm fè dekont lan. Tande byen wi. Ann al wè. Bal pete, yo simen bal sou nèg yo, misye li menm li pa pèse, ebyen lòt frè l la pèse. Ann al tande epi gade yon ti bout nan videyo a. Mesye, men frè m mesye! Men frè m nan nèg yo touye a mesye! Mesye men frè m nan mesye! Nèg yo vide bal sou mwen kouwè kaka menn! Nèg yo m pa pèse menn! Nèg yo vide bal sou mwen san rete menn! Nèg yo m pa pèse menn! Nèg yo m pa pèse! Nèg yo touye frè m nan mesye! Kanje! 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 Oh Jezi! Oh Jezi! Menm pye nèg yo kase! Menm pye nèg yo kase mesye! Men mwen jodi a mesye! Men mwen jodi a nèg yo met dlo nan je m! Men mwen jodi a nèg yo met dlo nan je m! Men mwen mesye! Men mwen nèg yo met dlo nan je m mesye! Nèg yo met dlo nan je m mesye! Men mwen. On a tué Cangé. Ah ouais, on l'a tué, yo asasine Cangé anba kout bal et son frère, ebyen li lage an sanglo, li pat kapab kenbe larm ankò. Ebyen, genyen lòt videyo toujou. Videyo sa a, m ta kapab di gen 4 nèg ki alonje sou sòl la, k ap benyen nan san. E nèg sa yo, m ta kapab di, enfòmasyon fè kwè se ta blòk zòn bò anbasad amerikèn, yo pèdi lavi yo nan zòn Twitye konsa. E moun ki ap filme ti bout videyo sa a, ebyen, yo ta fè l konprann ke nèg sa yo se ta alye Vitelòm. Men nèg sa yo mouri, yo gen ti nimewo yo mete sou yo, se kòmsi nimewo didantifikasyon. Gen 90, 86, m pa voye moun al jwe bòlèt non antouka. Men mesye sa yo ekoute, quand on fait l'appel nominal, y ap reponn absan. Si se bandi, anpil moun ap di se byen. Men si se des individus de paisibles citoyens, moun ap di elas. Men jan yo anpile yo la aparaman, yo ka pa sitwayen pezib. Ann tande yon ti kal nan voice la. Pa de video, si w bezwen video a, n ap retransmèt ou l paske se anpil mò. YouTube p ap dakò l. Che. Wi cheri. Bon jan bagay la ye a e ti chou e taba. Taba e bò zòn bò anbasad. Zòn taba tout ye. Enben depi wè sa se nèg vitelòm yo. Tèt chaje. Ay men kòman men kòman lavi jèn gason ye wi. Bagay la pa dous menm non. Yo anpile la. Gen bagay mesye. Ebyen se sòlda yo, e batay yap batay, batay. Tèt chaje. Genyen video yon nèg ki fè aksidan. Li sòti m kwè vye boudaken. Men eske se nan departeman dè Nip oubyen departeman di Sid paske la pèsòn ki ma anvwaye la video donk li di m li pa vrèman konnen kote aksidan sa a fèt paske Bagay la te tèlman ap bouyi yè swa, te tèlman gen enfòmasyon, a la segond ou jwenn yon enfòmasyon e ou transmèt li bay yon moun, a la segond moun nan jwenn enfòmasyon an tou, li retransmèt li ba ou, se kòmsi Ben, li pa menm gen tan pou l ekri, pou l di w kote sa pase, paske bagay yo te anpil yè swa. Donk, m pral chache konnen ki kote aksidan sa fèt, men ekoute, sitwayen sa li menm, se nan aksidan sa l pèdi lavi l, se tris. Gen yon videyo ki sirplonbe m anpil, j'ai la chance de regarder la vidéo, une partie de 30 secondes, nan videyo sila kote ke tifi a pran bal nan pwatrin nan. Nou sonje sa, yè, sa se pase yè, kote ke, avan yè swa, byen sur, kote ke bandi yo vini, kidnaping mal pase, Yo vide bal, ti pitit sa ki tap pran dlo nan yon koridò, li pran bal la nan pwatrin li, kòman l mouri? Elle a 16 ans, èske se li ki ta dwe mouri? Men ekoute, se li menm ki pase. Bal la, depi yo tire l, li plis anvi al chache po moun pou li antre nan batay ki te genyen lot jou a la, pandan mesye je 9 yo pran lari an. Genyen yon elèv nan, kòman yo rele lekòl sa mezanmi, nan JB Damien, e ki li menm pran bal, pandan nèg yo tap tire bal la frape yon kote la l antre nan tòl lekòl la epi elèv la pran bal jis anndan lekòl la mezanmi. Donk bagay yo vrèman difisil, se dur sa kap pase nan peyi Dayiti, donk la pèsòn, youn nan kondisip yo voye foto a ban mwen e pou di ke men sa kap pase, donk li misye pran bal la nan jarèt, men bal la pa fè twò gwo enpak paske ekoute li frape yon kote li vin pèdi fòs epi lèl pase nan tòl la, lèl vin desann nan, li pa gen twòp fòs. Men ekoute, si son bal ki te nik desann dirèkteman, donk misye te kapab pèdi jarèt la. Men ekoute, erezman, fò n di, ebyen, se konsa sa vin pase. Genyen 2 videyo. E 2 videyo yo ap fè yon sèl. A chak fwa ou wè gen 2 3 bandi ki tonbe, ou di tèt ou, bravo lapolis. A chak fwa ou wè bandi ap simaye dèy nan mitan popilasyon ou di lapolis souke kò w. E o pwen ke ou konn di lapolis ou genlè pap fè anyen serye. Gon kesyon pou poze pandan kelke fwa wap di lapolis lan li parèt trè pasiv, li fè prèv de laksism pa rapò ak ajisman bandi yo. Gon lòt kesyon pou poze tèt ou. Lapolis Se a zong ni lap goumen tande. Yo konn voye nèg yo nan operasyon, nèg la genyen sèlman 10 grenn bal. Sa w voye l al fè? Operasyon? Bon, m pap fè deba sou kesyon sa yo, men m ap sèlman montre nou nan ki kondisyon polisye ap travay. Nous allons nous rendre en province dans le département du Sud. Regardez ça. Nou wè men kabann polisye ap dòmi. Ok! Nou wè yo? Nou wè l. Men kabann polisye ap dòmi. Men sitiyasyon komisarya yo a. Ok! Men responsab komisarya. Enspektè Kòman se pale. M travay yo a lontan. M pa t responsab yon sèten tan. Men m te adjwen. Lè w pa mèt kay, gen de bagay ou pa ka di, gen de bagay ou pa ka fè. Jodi a m vin mèt kay, m ap oblije mache, mande, fè sansibilizasyon pou m gade kòman moun yo ap pral ede m. Jan André Marc ap montre nou an, sa se chanm yon polisye. Kèlkeswa jan sa ye, nou ka konprann lakay yon polisye se pa konsa l dòmi. E lè polisye a vin al fè 8 jou, fè 15 jou, se konsa l dòmi. Komisarya a gen gwo ijans ladan l. Li gen yon ijans kouran. Li gen yon ijans lakou. Lakou m pa bare. Si w fè dèyè a la, w ap jwenn 3, 4, 5 kochon k sot nan savann nan ki vin manje nan lakou a, yo fè tout sa yo konnen, nou konn prensip la yo deja, lè kochon pase yon kote, sa l fè? Kabrit vini, se konsa l ye. Komisarya a depi aprè Matthew, li lage tankou yon savann. Pesonn pa voye je sou nou. Men etandone komisarya a se batiman pou polisye rete lè yo vin travay, men se komisarya Iwa l ye. Alò, moun Iwa, nan bon kè yo, nan pitye yo, nan la mezi ou yo santi yo ka ede nou, yo vle ede nou, n ap resevwa li a de bra ouvè. Kòm nou fè ti pale sa a la a, nou gen pou nou pale ankò, m pral montre nou eta kèlke batri nou te genyen nan komisarya a, jan yo defektye, jan yo eklate, jan yo kraze, m pa gen kouran. Pafwa telefòn mwen, se ka moun nou al chaje. Sa w ap gade la a, se batri nou te genyen Iwa. Batri, lè m te fenk vini, m te jwenn 8 batri. Men nan 8 batri a, te vin gon pwoblèm regilatè, batri rete l eklate, batri kraze, vin pa gen kouran ditou, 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 ditou. M gen pano solè, m gen 6 pano 315 wat. M gen yon gwo invètè ki bon. Men apre sa, m pa gen anyen ankò ditou, ditou, ditou. Pa gen anyen ankò ditou, ditou. M gen yon ti inverter ki sou 2 vye batri. Si solèy la bese, li tou etenn. Li ka chaje telefòn, men fòk gen gwo solèy. Menm si te midi, ou tande l rele, l etenn pou kò l, paske pa gen anyen ditou. Sa fè lafimen, pa sa. Wi. Pase pa gen anyen ditou. W ap gade yo la, y ap fè lafimen. Konprann? Y ap fè lafimen atè a la, y ap bouyi, sa yo pa bon. Lè w mete testè sou yo, yo pa menm ba w yon 1.5 vòlt. Fwa pou yo ta ba w 6 vòlt. Se batri yo fini. E gen pafwa tou, gen de bagay ki mèt se neglijans, gen de bagay se mankman. Men, nan espas pa m nan, pandan yo ban m responsab la, m ta renmen pou bagay la chanje. Ok, kounye a la, m ap eksplike nou enpe de rezèvwa kote nou konn mete dlo pou nou sèvi. Lè dlo a vini tou, li pa dlo komisarya, li dlo tout moun. Tout moun ozalantou, tout konn pran l. Li te konn bay ti dlo tou piti. Men aprè tranblemann tè a, li pa kenbe dlo ankò. Li pa kenbe okenn dlo ankò ditou ditou, menm si tiyo a vini, li tonbe ladan l, tou ale. Se doum sa a, ONIWA prete nou, se ladan l nou fè tiyo a vini, se ladan l nou pran dlo pou nou lave, pou nou benyen, pou nou fè tout afè nou. Si gon moun nan gadavi a, e ladan l pran yon bokit dlo pou l benyen tou. Sa vle di pwoblèm nan yo anpil, yo konplèks. Fòk gen èd, fòk gen mwayen pou n gade si n te kapab renove komisarya. Kounye a la, nou pral montre nou kloti komisarya a ki tonbe depi Matchou. Pesonn pa janm gade nou, yo pa janm di nou anyen. Sa kòm ti kay sa a, li gon pati se depo, li gon pati se kwizin. Lè nou di kwizin, se la nou fè manje. A bon grenn. Sa bon. Se la a nou fè ti manje nou, se la a nou antann nou pou nou bouyi, pou nou kwit sa nou gen bezwen, sa nou ka manje. E konsa isi a, e la nou. Konprann? E sa ye. Frantz Elbé, fò w di yon bagay, anpil lajan ap bay nan lapolis la pou ransènyeman, e m pa kwè ke kòb sa yo depanse. Gen anpil lajan k ap depanse initil. Ebyen, fò n fon bagay. Poukisa komisarya sa a, nou pa ka reyabilite l? Gade kote polisye ap travay. Kòman w ta fè konprann ke pou yon nèg ap travay nan kondisyon sa a pou l bay rannman? M ta renmen konnen wi. Kòman w ta fè konprann ke polisye a, anpil nan yo, lè yo fin bay tout ti sa yo gen pou bay la, yo pa ka rete 10 a 15 mil goud nan men yo. Epi w vle ke pou nèg la bay randman? Gen nèg ki nan lapolis la la a k ap fè maji wi pou yo pa voye l nan operasyon. Paske l konnen si l blese, si l gon bagay ki rive l, y ap kite l pou kont li. Se li menm avèk fanmi l k ap an detrès. Sa pa ka kontinye konsa. Bandi ap bay pwoblèm, polisye yo ap degaje yo. Kwè sa yo ta fè, men mesye, chanje kondisyon yo. L ap bon pou enstitisyon an. Antouka, mèsi la fami, kòm toujou, un maximum de kòmantè. Un maximum de partage, mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!